Nan lavi, nou konn jwenn yon timoun 5 an ki aji, oudimwens ki panse tankou yon timoun 15 an, oudimwens tankou yon gwo moun ki gen 40, 50 an. E yon moun tou ki gen 30 an, 40 an, ki fin adilt, epi ou wè moun sa, sou fason li ap panse, sou aksyon li, li aji tankou yon timoun piti. Alò, pou m byen di w, nan videyo sa a, m pral pale ansanm avèk nou sou matirite. Kòman ou kapab rekonèt si w se yon moun ki mati. Paske anpil defwa, nou konn ap obsève, nou konn di, a, misye, li aji, e fason l aji a, li pa yon moun ki mati ditou. Se yon moun san matirite. Alò, ki karakteristik, oudimwens tou, ki kèk bagay ki kapab pèmèt ou dekouvri ke ou menm, oudimwens tou, yon moun k ap viv bò kote w, li se yon moun ki gen matirite. Alò, pou m byen di w, matirite, se pa yon kesyon daj. Yon moun, li kapab gen 40 an, li pa yon moun ki mati, tandiske yon moun ki gen 10 an, yon moun ki gen 8 an, li se yon moun ki gen matirite lakay li. Alò, lè yon moun, li se yon moun ki mati, lè w gen matirite, ebyen ou konnen sa ki priyorite w, epi ou viv an akò avèk yo. Oudimwens tou, ou konnen kisa ki plis an priyorite nan lavi w. Epi ou konnen kisa ou sipoze bay plis priyorite, pou m byen di w. Alò, lè ou aji konsa, yon zanmi, oudimwens tou antouraj, oudimwens tou anviwònman kote w ap viv la, li pa ka fè aji sou ou. La, nou ka di ou se yon moun ki mati. E lè ou se yon moun ki mati tou, ebyen, ou pa fòse swa moun zanmi w, oudimwens ou pa janm nan fòse okenn relasyon. Paske ou konnen, si moun ke w zanmi avèk li a, li pa gen menm trè ansanm avèk ou, oudimwens tou, se pa yon moun ki sanble w, ou te mèt fòse moun nan zanmi w, amitye sa a, li p ap janm kapab dire. Alò, lè ou se yon moun ki gen matirite lakay ou, alò ou panse avèk sa, epi tou ou pa fòse okenn relasyon, oudimwens tou okenn zanmi rete nan lavi w. E lè ou se yon moun ki mati tou, ou se yon moun ki toujou lespri w ouvè avèk de nouvèl ide. Ou se yon moun ki toujou prè pou enteraji, oudimwens tou, ou se yon moun ki toujou prè pou kapab chanje panse w, oudimwens tou pou kapab panse yon fason ki plis meyè. Men moun ki pa gen matirite a, fason ke l panse a, se tou. Li p ap janm fè efò, oudimwens tou, pou l kapab chache plis konesans, oudimwens pou li chache yon fason pou li enteraji avèk lòt moun, swa ki panse pi byen pase l, oudimwens tou ki fè plis eksperyans pase l. Moun sa a, depi yon moun ou pa gen matirite, ou p ap janm kapab ouvè avèk lòt moun, avèk lòt ide ki nan antouraj ou. E, pou m byen di w, sa ki plis enpòtan, ou sipoze toujou rete menm ou menm lan, oudimwens ou pa sipoze chanje tèt ou. Men, se pa bon pou w kapab toujou rete menm moun ke w te ye a. Kisa ke m vle di w? Ou sipoze toujou ouvè pou w kapab ouvè avèk de nouvèl panse, oudimwens tou pou w kapab enteraji avèk lòt moun, konsa pou w kapab anrichi konesans ou. Men, pandan w ap anrichi konesans ou an, sa pa pral chanje tip de moun ke w ye a. Si w se te yon moun ki te respekte moun, w ap toujou respekte moun. Alò, se nan sans sa ke m vle di w, ke w toujou sipoze rete moun ke w ye a, men ou pa sipoze toujou rete yon sèl fason. Sa, li vrèman enpòtan. E lè ou gen matirite, ou pa fòse moun panse menm jan avè w, oudimwens ou pa fòse lòt moun pou yo sanble w. Paske ou toujou prè pou viv avèk nenpòt tip de moun, oudimwens tou nenpòt kote ou rive a, ou toujou jwenn yon fason pou w kapab adapte w. La, ou ka di w ke w se yon moun ki mati. E lè ou se yon moun ki mati, ebyen ou pa pèdi tan ap, swa ou pèdi tan nan rablabla, oudimwens tou nan fè pale anpil avèk lòt moun, oudimwens tou ou pa janm nan pèdi tan pou ap pale de bagay ki p ap itil ou anyen. Paske fòk nou kapab konnen ke yon moun ki entèlijan, li toujou vle pou l pale. pou l entèraji, oudimwens tou pou l pataje dè zide. Yon moun ki konsa konsa, li jis la pou l pale de sa k ap pase, de bagay, ou de bagay ki nan antouraj li. E yon moun, m kapab di ki enbesil, oudimwens tou yon moun ki idyo, moun sa a, li sèlman la pou l pale de lavi lòt moun. Li toujou ap veye sa lòt moun ap fè. Li pa janm kapab chache yon minit oubyen yon ti tan pou l kapab panse avèk lavi l e kòman li kapab chanje lavi l, oudimwens tou, kisa li sipoze fè pou l kapab vin yon moun ki meyè. Alò, se 3 tip de moun sa yo. E se sa k fè m di nou, lè ou gen matirite, ou pa janm nan pèdi tan w, swa pou nan rablabla, pèdi tan w ap pale anpil avèk moun. Lè ou se yon moun ki mature, ebyen, menm kou pou kont ou, ou toujou santi ou kontan, paske anpil de fwa, lè ou nan yon sitiyasyon, oudimwens lè ou retwouve w pou kont ou, sèl, se yon opòtinite, se yon privilèj ke w jwenn pou kapab fè yon oto avalyasyon, pou kapab chache konnen kisa ki bon, kisa k pa bon nan ou menm, e ki erè ke ou te fè, ke ou ta sipoze chanje. Sa, li vrèman enpòtan. E lè ou pou kont ou, epi ou jwenn yon fason pou kapab fè yon oto avalyasyon, sa li ede w e li rann ou plis mature tou. E sa se youn nan bagay ki kapab fè w santi ke w se yon moun ki mature. Ebyen, lè ou se yon moun ki mature, ebyen, ou pa bay enpòtans avèk sa moun panse de ou. Paske sa yon moun panse de ou, se pa sa ki defini w. Men, pito m te kapab di se sa Bondye konnen de ou menm, paske Bondye konnen kè chak moun, e sa ou menm ou konnen de pwòp tèt pa w tou. Pou m te kapab di konsyans ou. Paske si m te kapab pran egzanp, yon moun, ou kapab antre nan yon chanm kay, epi ou fèmen tout pòt, ou fèmen tout ti twou, pa kite okenn limyè antre ditou. Ebyen, moun sa, li te mèt dòmi, li leve, epi yon lòt moun te mèt rele l, li di deyò a, e gen solèy. Moun sa ki anndan chanm nan, li ap toujou di, a, li poko jou. Paske kote li ye, anviwònman kote li ye a fè nwa. Alò, se sa m vle di w, sa yon moun panse de ou, se pa sa ki defini w reyèlman, pou m byen di w. Paske moun sa ki twouve li anndan chanm nan, ebyen, sa ki nan tèt li a, e se fè nwa, paske se sa l wè. Men li pa janm met nan tèt li ke deyò a gen solèy, oudimwens tou ke li p ap fè nwa toutan. Ebyen, lè ou se yon moun ki mature, ebyen, ou viv chak jou nan lavi w kòmsi se te yon premye jou. Chak lè Bondye ba w opòtinite pou leve nan kabann, pou reveye, ebyen, ou toujou ap chache gen nouvèl ide, ou toujou ap panse kòman ou kapab pwofite de jou sa a pou kapab fè de nouvèl eksperyans, oudimwens tou pou kapab travay, pou kapab reyalize kèk bagay. Chak jou nan lavi w, ou toujou panse, ou toujou met nan tèt ou ke se yon gran opòtinite ke li ye. Ebyen, nan sans de matirite ke m ta pale ansanm avèk nou an, se pa nan de matirite kòmsi lè yon fwi li mi, oudimwens ou di fwi a li miri, fwi a li rive nan stad de matirite l, ou kapab itilize l. Men se nan sans, m ta pale ansanm avèk nou, se nan sans de mantalite, fason ke w panse, oudimwens tou konpòteman w, paske matirite li gen pou wè avèk bagay sa yo. Alò, si videyo sa li te ede w, si w te renmen videyo sa, kite yon like pou nou, oudimwens tou abone avèk kanal nou an, konsa pou ou kapab toujou jwenn videyo ki ap itil ou, oudimwens tou pou ou kapab toujou jwenn kèk konsèy ki ap itil ou nan lavi. E si w ta bezwen jwenn plis videyo toujou, ebyen abone avèk chanèl nou an, konsa pou w kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou. Se te Claudel Ménian. Ebyen deja, m swete ou menm, ou va kapab aplike konsèy sa yo, e konsa pou w kapab fè anpil pwogrè nan lavi w.